Everyone, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Videyo jodi a, like, mwen panse ke se yon videyo ki ap trè kout, ki ap ale dirèkteman nan sijè a. Nou deja wè nan tit lan. Donk se yon anons mwen vle fè, se yon chanjman m ap pote nan channel mwen an. Donk premyèman mwen vle eskize mwen a tout abone mwen yo ki konn ap atann de sèten videyo de mwen ke mwen pa kapab pote pou nou kotidyènman, pa semèn, jan m te konn abitye fè l lan. Mwen vrèman, vrèman dezole, m vle eskize m pou sa. Dezyèmman, mwen rive a 3000 abone, mwen vle remèsye nou tout, mèsi anpil pou 3000 abone. Malgre m pa aktif sou channel lan, nou still la, n ap sipòte m, nou ap abone avèk channel la, m vrèman kontan. Mwen vrèman renmen sa, m vrèman apresye sa. Mèsi, mèsi anpil. Donk, channel mwen an pral pran yon lòt direksyon, ok? Donk, li p ap yon twò gwo, li p ap yon twò gwo gran chanjman, men l ap pran yon lòt direksyon. Premyèman, m vle fè nou konnen ke m ap eseye wè si m kapab toujou, toujou fè lendi live pou nou chak lendi, ant 7 è de lapremidi oubyen 8 è de lapremidi. Bon, 7 è, 8 è di swa. Nan lè sa yo, m ap wè si m te kapab toujou fè lendi live pou nou. Sa se si m Ozetazini. Si tankou m ap deplase, m pral Ayiti, kòm nou konnen mwen sejoune an Ayiti de tanzantan, si m ap Ayiti, m ap toujou tankou eseye fè li nan lajounen, paske lè konsa ap gen limyè, klète, tout sa, eksetera. Lè konsa m ap fè anons yo pou nou davans. Dezyèmman, m pa ko konnen si m ap kapab kontinye fè Wednesday Talk pou nou. Mwen gen entansyon kontinye fè Wednesday Talk, men li gen dwa pa kapab monte chak mèkredi, ok? Donk, n ap eskize mwen pou sa. Twazyèmman, rezon pou lakèl orè channel la pa kapab rete menm jan l te konn rete an, se akòz de travay mwen. Ok, nan jan m vin travay la, nan fason m vin travay la, nan lè travay mwen yo vini an. Gon kote mwen vrèman renmen lè travay ke mwen genyen an, men an menm tan tou, li vrèman fè m fatige, li fè kò m kraze. Donk, nou konnen ke mantal mwen avan tou, sante mwen, kò mwen avan tou. Donk, poutèt sa, lè m rantre m gon ti tan, mwen plis fokis sou dòmi, m plis fokis sou tankou ranje yon bagay nan kay lan. Sonje ke mwen gen business Lissa's Makeup m ap travay sou li. Menm si nou wè m pa vrèman post anyen sou paj Lissa's Makeup Store la, men m gen bagay m ap travay sou yo pou nou, ke mwen gen pou m pataje ansanm avèk nou trè byento. Epi anplis, toujou gen Team Pipiri ke m ap travay ladan li. Donk nou still ap fonksyone, nou still ap travay. Epi gen lavi pèsonèl mwen avèk fanmi m, gen lavi amourez mwen avèk mennaj mwen pou m jere. Donk tou sa yo pran priyorite avan YouTube, ok? Donk n ap eskize mwen pou sa. Lè gen tan lib, se plis bagay sa yo mwen eseye jere. Epi, anplis de sa, m ap wè si omwen youn a de fwa pa semèn m te ka post sou channel lan pou nou. Epi, anplis de sa, mwen pral ouvri yon segman an anglè sou channel lan. Yes, nou tande mwen, m ap gen yon segman an anglè. Lè m di yon segman an anglè, se pa kou anglè m ap fè, se pa anglè m ap aprann nou, men gen de videyo m ap post yo, se an anglè y ap ye. Paske mwen vle bay tèt mwen plis opòtinite, mwen vle kolabore avèk lòt konpayi ki vle ban mwen opòtinite, men videyo sa se an anglè pou m fè yo, pou m kapab jwenn opòtinite sa yo. Menm si m fè l an kreyòl, mwen mete tankou soutit an anglè, sa pa vrèman mache. E malerezman e erezman tou, lè w nan biznis, si se nesesè pou chanje direksyon, pou ale nan direksyon ki ede w plis, ki pli avantaje pou ou, ou sipoze fè sa. Donk, m pral gen yon playlist ki ap an anglè sèlman. Donk, lè m gen videyo m ap post an anglè, se ap pou purpose sa l ap ye. Donk, lè konsa, m ap kapab gen plis moun ki kapab wè videyo, ki kapab angaje ansanm avèk videyo, ki kapab konprann yo tou. Ilè vrè ke mwen fè anpil videyo pou nou an kreyòl sou kominote YouTube lan, men fòk mwen onèt ansanm avèk tèt mwen, fòk mwen onèt ansanm avèk nou tou. Tankou m gen dwa fè yon videyo la ki trè enstriktif, gen anpil enfòmasyon ladan li, nou vrèman pa gade, anpil nan nou pa gade videyo a. Paske m ka wè estatistik channel mwen, m ka wè konbyen pousantaj moun ki gade videyo a de kòmansman a la fen, konbyen moun ki soti nan videyo. Yon videyo kapab 5, 6 minit, depi sou 2 minit moun nan soti ladan. Yon videyo kapab 10 minit, moun nan soti ladan sou 1 minit. Se ke sa fè m konnen menm reklam nan ki sou videyo a ou pa menm gade, donk ou pa vrèman ban m, nou pa vrèman ban m sipò la. Men si m kapab pèmèt channel mwen an gen yon segman an anglè, kote lè m fè yon videyo an anglè, plizoumwen m gen plis moun ki kapab wè li, gen plis moun ki kapab konprann li, e m ap gen, petèt mwen kapab gen plis angajman nan channel lan. Donk, mwen panse ke se te anons sa m te gen pou m te fè pou nou. Kontinye swiv mwen sou Instagram. M ap eseye wè si m te ka bagay plis sou TikTok. Swiv mwen sou Instagram avèk TikTok, @lisas_makeup. N ap wè ke non an kèlke pa la oubyen la nan tèt ekran. Pandan tout videyo a, n ap wè li la. Epi, bon, m panse ke se tou sa ke mwen te gen m te anonse pou nou. Yeah, so, si nou gen kesyon pou mwen, sijesyon pou mwen nan kòmantè la, Toujou fè m konnen, nou konnen ke WhatsApp mwen toujou ouvri pou nou, pou nou ka pale avèk, pou nou ka ap ekri. Mwen apresye chak grenn nan nou ki toujou tcheke sou mwen, ki toujou ekri m, ki toujou kenbe on relasyon ansanm avèk mwen, pou nou wè kijan mwen ye, kijan mwen pa ye, tout sa m ap regle, tout sa m ap fè, eksetera. Mwen vrèman apresye sa. Alò, se la m ap mete fen avèk anons videyo pou jodi a. Mèsi a ou menm ki te gade mwen jiska lafen. M ap ba w randevou pou yon pwochen videyo. Mwa! Bye!